de madi swa, mwen te vini la. Lè m rive lakay mwen, m dòmi. Mwen fè yon revelasyon. Mwen wè se nan legliz la m ye, men gon legliz nan lakou k anfas la la. Men m wè legliz la, se sou yon etaj li ye. Epi mwen nan premye etaj anlè, epi legliz la ap chofe, chofe, chofe. Epi m ap voye je m nan lakou legliz ki lòt bò a. Epi lè m gade, m wè yon tren moun k ap parèt. Epi m kanpe, m desann mach la, m al rankontre avè yo. Epi madan pastè kanpe. Epi gen yon de mesye ki mande m pou pastè. Kounye a m kouri antre, m di madan pastè, men de mesye k vin mande pou pastè la, pou yo tire l. Epi menm kote a, m chita sou mach la ankò. M di, anben antre non, pou nou wè si nou gen parèy nou anndan legliz la la. Menm kote a, yo pa rann kont, ni yo pa vin kot madan pastè, yo kase tèt retounen. Epi menm kote a, gen youn ki dèyè, li fè m konsa, li di l ap kontre avè m. M di, o non de Jezi, ou p ap ka kontre avè m. Epi sa k te devan, retounen. Li lonje on papye blan ban mwen. Lè m gade nan papye blan, mwen wè 10 ki afiche. M di, o, o, m pa bezwen. Li di, m ap ba ou plis toujou. Li make loto a ban mwen 010. Nan midi, mwen leve, m ap esplike Yolèn. Yolèn di, fò w esplike pastè sa. M di, non, sa poko temwanyaj mwen. Temwanyaj pa m nan dèyè toujou. M poko ap vin temwanye sa. Epi nan midi vrèman, etan m al nan stasyon an, m al achte yon glas, lè m gade m wè 010 afiche. Epi kounye a m vini, m ap di yo sa anndan, m di Yolèn, bòlèt la soti wi, 010 afiche. Yolèn di w pa se dyab la k ap konbat avè w Fara. M di e pa manti vre non, se kon m antre legliz la, yo wè pou yo ka vin ban m boul bòlèt. Men kon m te deyò a, yo pa t janm wè pou yo te vin ban m boul bòlèt la. M di m p ap okipe yo. Nan dòmi, y al fè manman m deklarasyon, yo di, an, m ap ba pitit fou la, yo pa vle pran. Epi nan demen maten, manman m rele m. Li di, Fara, kisa yo te ba w nan dòmi? M di yo, mwen yo te ban m 010. Li di, ou pa t rele m? M di, kòman pou m te rele w la? M annafè a dyab? M di, si dyab la te deside ba w boul bòlèt, li ta ba l, se mwen menm li pote ba li, m pa asèpte l, m pa Frape men w, frape men w, frape men w. Epi yèswa, etan mwen vini la, epi tout adorasyon yo k ap fèt la, mwen santi m delivre. M ap danse an jwa, m santi m delivre, m santi m delivre. Epi rive m rive lakay, mwen kouche, m ap priye. M ap di Jezi, m santi m delivre wi. Fò demen si Dye vle pou m leve pou m al temwanye. Etan mwen nan dòmi an, mwen wè yon fi k parèt, yon koulèv nan kou l. Li di Fara men Danbala wi m mennen vin wè w. M di Danbala, mwen pa annafè ak Danbala ankò. Frape men w pou Bondye non, frape men w pou Bondye non. Kote m di m pa annafè ak Danbala ankò, fi a kanpe, li mete yon men nan figi, li di m pèdi pose. Amèn! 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 Kote l di l pèdi pose a, mwen santi m gon fòs nan dòmi an, m di alelouya. Lè m fini, lè m fin di alelouya, m wè koulèv la gon yon pye, li leve pye l, li lonje anvlòp ban mwen. M di o non de Jezi, m ap boule anvlòp la. Mwen pran anvlòp la nan dòmi an, m ba l dife. Frape men w, frape men w. Pandan m fin ba anvlòp la dife, epi m fon ti reveye, m pa vrèman nan dòmi an vre non, m di Jezi, delivrans toujou. Epi nan 3 zè, mwen wè telefòn mwen sone, ni m pa pran l. Ni m pa leve pou m pran l. Poutan se yon gran sè m ki rele m. Nan menm 3 zè a, m pa ka wont di sa, Satan te reklame m. M te gwo manbo, m te gentan pran ti chèz mwen pou m te chita. Si jodi a, si jodi a, ou wè m ka asepte la, se gras a Jezi. Pou kote m te ye, Satan pa t ka foure men pran m. Si m asepte sèvi Jezi jodi a, se pou yon moun kanpe avè m. Amèn, amèn. Manman m mèt imilye m, papa m mèt imilye m, kite yo imilye m pou Satan. Si l bon pou yo, y a wè l pito. Amèn. Epi, menm kote m fin fè revelasyon an, m te gen yon sèten dewogatwa yo te ranje pou mwen, Satan ap pèsekite m. Èzili a te fè m ap mache koze a nèg. E l te ban m chans tou. Li fè m fè gwo frekantasyon a nèg. Nèg ap ban m lajan, lajan yo pa ka pou mwen vre, se pou Èzili a pou yo ye. Epi menm kote a, lè m fin fè revelasyon an, gen yon bò nan ti kay kote yo te fè a k pran dife. A tout bagay yo. Èske dife sa se je klè? Je klè nan 3 zè a. Okipe l. Je klè nan 3 zè a. Sa vle di, lè w leve a 3 zè di maten, yo rele w, yo di w. Pou yo di m sa, m pa pran apèl la. Kounye a la, lè pou yo sone w ankò. Lè yo vin, yo pa sone m ankò non, gran sè m nan di, Fara m sezi, sezi, m sezi, talè m pral met minit pou m esplike w yon bagay, paske minit m te gen sou telefòn mwen an, mwen rele yon moun avè l li fini talè, epi telefòn mwen vin tou dichaj pa gen kouran, mwen poze m. M leve, m di Yolèn, m gon gras ki fè pou mwen wi, paske men m wè sè m nan ekri m la, li di li bezwen m. Kounye a, lè sè la vin rele w ankò, li di w, kote kay wogatwa pran dife. Wi. Frape men w pou Bondye. Lè n ap met dife, Bondye ap opere. Bondye ap opere e l ap kontinye opere. Ann ale. Menm kote a, etan m leve m al Dèlma, lè m rive Dèlma, m di, Gloudin, prete m telefòn ou, m wè gran sè m nan te ekri m, li di l bezwen m. Lè m rele Fania, m di Fania, men mwen ou te di w bezwen m. Li di, pitit, yè swa, maten an nan 3 zè, etan m kouche m tande manman m ap di voy dlo, voy dlo, voy dlo, lè m gade, m wè se ti chanm kote w la k pran dife. M di e pa ti chanm kote m nan k pran dife, m di se Bondye k ap aji wi. Frape men w non legliz. Pa neglije frape men w. Pa neglije frape men w. Li di, se Bondye w ap aji, li di enben m byen kontan Bondye w ap sèvi a, kenbe l pi fò. M di wi, m ap kenbe l pi fò menm gran sè m. E menm kote a, kote l fin di m sa, kote nou fin pale a, li di m kay la pran dife a, li potko fin pran non yo etèn dlo. Kote nou fin pale a, menm kote a m poko deplase bò kot Gloudine bifèt la pran dife. Tout boutèy eklate. Amen! Amen! Tout boutèy eklate. Tout boutèy yo ap eklate. Sa se yonn ankò. Pandansetan avan sa y te rele m nan. Nan midi pral atake inè tout sa yo, y ap rele m yo pa janm ka jwenn mwen pou yo ban m Nouvèl. Nouvèl yo. M gen lontan, on lè m te leve m t ap lave. Lè m fin lave, mwen m gon on pensèt m tache kilòt mwen. Kote m tache kilòt yo, mwen m gen ti sè m, kouzin mwen k konn met avè m, mwen wè yon grenn kilòt m pa wè. M pa pran sa pou anyen, men sa pa vin nan lide pou m mande yo. Lè m al gade nan rad yo, mwen wè on pantalon m pa wè. Sa pa vin nan ide m pou m mande kenn moun, mwen konn se yo menm ki mete yo, men m te gen on ti sè m ki lekòl etan Gonayiv, mwen menm se Ènri m rete. M konn se li menm ki desann avè l. Apre de twa jou, m malad. Lè papa m soti l ale ka ongan, ongan di kote kilòt la pantalon an, mwen pèdi a, se yo menm yo pran ki fè m ap malad la. Epi menm kote a, papa m ap depanse kòb kan ongan, lwa ap moute m, lwa ap di men sa pou m fè, men sa pou m pa fè, pou m gen lavi. M pa jwenn okenn solisyon. Obout fòse, mwen te vin bay vag. Enben, a midi maten an, gen yon fi ki vin parèt, pa gen pèsòn ki rekonèt li nan zòn nan, li di konba sa twòp pou mwen, men sa m pot vin pou Fara. Yes! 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 Kanpe, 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 kanpe! Fè bri, fè bri, fè bri, fè bri, fè bri, fè bri, fè bri! Yes! Epi li di l men sa l pot vini pou Fara. Men tout lè sa yo y ap rele m pou yo ban m diskou a, yo pa janm ka jwenn mwen. Se lè m ale Dèlma, m ap aprann tout bagay sa yo. Mwen di manman w pa rekonèt moun nan, manman m di m pa rekonèt moun nan, lè pou yo met lamen sou li, li disparèt. Mwen di manman m se travay Bondye, kite Bondye aji toujou. Epi menm kote a, manman m di, li pran rad yo, li boule yo. M di manman m ou pa t pou boule yo. Paske Bondye gen pou l kontinye fè e l ap toujou fè. Epi menm kote a mwen m di ou wè manman m, ou wè avan yè m te manke mouri, ou t ap di se pou m t ay ka ongan, se pou m t ay Jakmèl a Junior, nou t ap nou imilye m poutèt sa. Enben malgre sa papa m rete danbang dèske tout bagay yo pran dife. Papa m imilye m la, papa m di fin avè m, m ap mache nan jèn pou m ap fè afè l pran dife l te depanse pou kay li. Kounye a yo pase m papa m, m di pase m papa m pou m pale avè l. Sa nan 4 a etan m Dèlma. Lè m ap pale a papa m, mwen di papa m, ou konn si te Lesenyè Jezi k te ba w kòb sa pou te konstri kay sa, ou konnen li t ap pran dife? Li di, ki Jezi sa w ap pale m nan? M di, m te konn di plis ke pase w, pi devan w ap wè ki Jezi m konn ap pale w la. Mwen di a chak de grenn moun ki la, si w konnen w ap vin nan jèn nan, nan Tour de Jéricho sa, se danse w ap vin danse, vin gade moun, ou chire, Satan ap toujou gen pouvwa sou ou. Mwen menm ou wè k kanpe la jodi a, k ap temwanye la, mwen menm pou ki ta di on moun kote m soti, kisa m te ye nan lavi m. Paske m gon tonton m, lè w wè l ap fete. Si kòmanse depi pou 28 janvye, l ap fini pou 4 fevriye, 5 fevriye, m kanpe sou pye m, m ap danse lwa. Boul bòlèt konn ap vin make anba tèt mwen. Men m pa ka jwe yo. Se moun pou m ap bay pou jwe yo. Kòb sa yo pa ka itil mwen anyen. M te vin arive, sa t ap fè m pase mizè, yo pa t janm itil mwen anyen. Kon m antre legliz la, y ap ban m loto 5 chif, y ap ban m loto 4 chif, pou m ka tounen dèyè ankò. M deja devan, m devan nèt. M pi wo dyab la konnya.